Pa bliye abòne, pataje, peze klòch notifikasyon lè nou lage yon nouvo videyo sou chanèl lan, sou fason dekwa nou menm pou nou kapab jwenn li. E vin fè yon nouvo manm avèk chanèl YouTube Philemon Robinson. Bonjou, bonswa. E sa pral depan de lè nan pral gade bout videyo sa ki nou pote pou kòman ou kapab retire dwa dotè sou videyo ou gen sou chanèl YouTube, ok? Swiv avèk mwen avèk yon pakèt atansyon, ok? Pou nou ka konprann. E paske otomatikman videyo a gen dwa dotè ou pap ka monetize, YouTube pap ka peye ou kòb. E chanèl ou ap rete yon pa, l pap fè yon pa gita, yon pa nago. Ebyen se pou rezon sa jodi an nou vin montre ou kòman pou retire dwa dotè. Mwen menm tou m te gen dwa dotè sou chanèl YouTube mwen, mwen retire tout. Paske otomatikman mwen menm m bezwen al touche lajan m nan men YouTube, se pou YouTube peye m kòm sa dwa paske m travay pou sa. Ok, n ap pati la, nou prale sou navigatè Google Chrome. Paske nou tout se li menm nou itilize sou telefòn nou pou nou fè sistèm pwosesis sa yo, ok. Otomatikman nou antre sou li e l ap deja ba nou sa ki mwen menm mwen pral montre nou an. Swiv byen. Ok, m ale la, m klike sou Google Chrome. Ok. M ap swiv avèk yon pakèt atansyon epi l ap telechaje. L ap telechaje, menm lè nou wè ekran an ta fè konsa, sa vle di konnen m ap fè videyo a nan yon sware, epi l yon ti jan parèt e konsa, ok. Mwen prale la, nan espas la la, m pral ekri www.youtube.com, ok. Swiv avèk mwen, eskize, www.youtube.com. Ok. N ap swiv avèk mwen. Otomatikman li ban mwen konsa epi mwen m klike la. Li pral ban m yon lòt entèfas, n ap swiv avèk mwen. Prete yon pakèt atansyon pou nou ka wè sa m pral fè a, pou nou ka retire dwa dotè, paske videyo sa vrèman enteresan pou nou kapab retire dwa dotè sou videyo nou gen sou chanèl nou. L ap download anlè a la, n ap tann wè la, l ap download. Ok, li ban m yon lòt entèfas la, nou pral swiv sa ke mwen pral fè a. M prale la sou foto e chanèl lan ki la. Ok, ki se foto chanèl lan. M ap klike sou li. Si se telefòn nou gen nan men nou, tande byen, si se telefòn nou gen nan men nou, nou pral nan 3 ti pwen anlè a la. N ap klike sou li. Otomatikman nou klike sou li, l ap ba nou yon espas pou nou mete telefòn nan sou vèsyon òdinatè. Tande byen, l ap ba nou yon espas pou nou mete telefòn nan sou vèsyon òdinatè. N ap wè kòman l ap di nou. Epi n ap mete telefòn nan sou vèsyon òdinatè, n ap download li, li pral ba nou yon entèfas konsa. Ok, piske se sou laptop mwen ye, li ban mwen konsa pou m fè sa ke mwen menm m ap fè a. Mwen m esplike nou byen. Nou prale nan 3 ti pwen adwat lan pou nou klike sou li, l ap ba nou vèsyon, l ap ba nou espas pou nou kapab klike sou vèsyon òdinatè. Ok, swiv byen. M prale la sou foto e chanèl lan la, m klike sou li. Otomatikman m klike sou li, li ban m espas sa la konsa, li ban m tou kanal, lè yo di w tou kanal, sa vle di chanèl ou. Epi la, li ban m yon lòt pawòl la. Mwen, sa m bezwen an se twazyèm nan. Menm jan pou nou menm tou n ap bezwen twazyèm opsyon sa, ki se YouTube Studio. M klike sou li. Ok. E la, l ap download anlè a la. Swiv byen avè m, l ap download. Nou ka al montre w sa ki gen pou fè. Otomatikman, l ap mache konsa. Ok. Swiv avèk mwen. Nan espas sa la, li vin ban m tout opsyon yo la. Mwen menm klike sou videyo. Sa se menm foto pwofil mwen an. Sa se toujou panèl de kontwòl. Ki se menm toujou chanèl YouTube ou. Ok. Swiv byen, mwen m ale la. Sou videyo, se paske se videyo a m prale pou m al fè operasyon ke mwen menm mwen gen pou m al fè a, pou nou kapab wè. M klike sou li. Ok. N ap swiv ansanm avèk mwen. W ap wè la, li ban m videyo m yo nan espas sa. Se menm jan tou sou telefòn nou tou. Otomatikman nou antre sou telefòn nou, nou prale la, pa bliye ale sou videyo. Klike sou videyo a, l ap toujou ba nou e espas la konsa. Mwen menm m ale anba la pou m desann pou m al chèche videyo mwen genyen ki gen dwa dotè yo. W ap wè m ap pase la. W ap wè sa yo di ninguna, an espanyòl ki vle di oken, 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 ok. M ap toujou a la rechèch pou m ka wè kote reklamasyon an baze, ok. W ap wè la te make oken tou, m gentan pase l, m panse sa m bezwen an, swiv byen avè m. Wè sa make reklamasyon. Sa make ninguna, ki vle di oken. Ninguna, oken. Men, piske se reklamasyon an ke mwen bezwen, sa ki dwa dotè a, m klike sou li. Ok? Otomatikman ou moute sou li, l ap ba w yon ti espas konsa ou menm w ap klike sou li la. Swiv byen avèk mwen. Li vin ba nou yon lòt ekran konsa. M fè yon ti desann pou nou ka wè sa m ap fè a pi byen. M fè yon ti desann tou piti toujou. Ok, otomatikman li ban mwen la. La yo deja y ap montre w ki sistèm e pwoblèm ki genyen sou chanèl ou an. Y ap ba ou l nan zòn sa yo. Ok, wè la yo di konsa, el video no se puede monetizar. Ok, video sa pa kapab monetize, piske li gen yon dwa dotè sou li. Mwen menm sa m pral fè, swiv byen avèk mwen. Wè m te gentan klike, m pral retounen klike la, ki se seleccionar acción. Ok, seleksyone aksyon. W ap bagay li, w ap seleksyone l la. Yo ba w 2 opsyon la, malgre se 3 li ye, men nan pa m nan la mwen yo ban m 2, mwen pa konn sa ki pase. Yo di w ranplase canción, ki se ranplase mizik lan. La yo di w mete mizik la an silans. E gen yon lòt espas la, mwen yo pa ban mwen l. YouTube ap fè mòd. Mwen m pa ba l fè mwen avèk mòd l ap fè a, ok. Mwen m prale la tou senpleman paske se dwa dotè a ki an priyorite pou mwen pou m retire. M chwazi mete l an silans oubyen se swa m chwazi ranplase l, m pa konnen. Nou menm nou gen opsyon pa nou nan 2 sa yo. Gade byen avèk mwen. Sa se pa mwen menm k ap pral fè sa pou nou, se nou menm k ap fè chwa pa nou nan sa ke nou pral bezwen fè a. Pa bliye abòne, pataje pou nou ka jwenn nouvo videyo sou sistèm sa, paske otomatikman n ap travay, nou dwe travay e pou nou reyisi. Ok, mwen m pral chwazi mete l an silans. Ok, w ap wè li da, l ap download anlè a la. Li deja fin download, m ap fè yon ti desann tou piti ankò la, swiv byen avèk mwen nèg e mesye ki gen, mesye dam ki gen òdinatè yo, swiv byen avèk mwen. Paske nou gen yon pakèt bèl videyo nou renmen, men videyo sa yo gen dwa dotè sou yo. Wè l ban m yon ti espas tou won, tou won la, ki pa twò anpil. Yon ti kare. Ok, w ap wè la, li gentan di konsa, silenciar el audio cuando suena la canción. Sa vle di, li gentan apwouve ke mwen menm mete videyo sa an silans o nivo de dwa dotè a. Ok? N ap swiv byen ansanm avèk mwen byen. Menm lè se an fransè, l ap toujou ba w 2 opsyon la. Ok? Men ou prale nan dezyèm nan. Sa se premye, dezyèm. Swiv byen. Ou peze sou li ankò. E li vle konnen èske m ap toujou mete videyo a an silans. Ok, mwen m pral fè l konnen wi m ap mete l an silans. Swiv byen, sa se premye, sa se dezyèm ankò. M peze sou dezyèm nan. Li toujou download anlè a la. Ok, wè l ap download. Otomatikman li download. E yo gentan fè m konnen videyo sa li menm. Dwa dotè k sou li an, li an silans. Si se yon mizik oubyen kèlkonk, m pa konnen si se yon vokal. Paske ou konnen moun yo mete dwa dotè sou vokal yo tou sa. W ap wè espas sa, se la videyo a ye, yo di konsa, procesando video. Sa vle di pwosesis sa, videyo sa an pwosesis pou l trete, pou dosye sa trete. Ebyen se pou rezon sa nou menm nou vini, wè jan ke nou esplike w lan. Depi w fè l jan w wè nou di w lan, w ap jwenn rezilta. Otomatikman ou sòti sou paj sa ou wè ki te gen pwoblèm nan, ebyen ke ou pral retounen al wè èske dwa dotè a toujou sou videyo a. Byen ke nou menm, jan w wè nou esplike w lan, pa gen yon lòt moun ki pral esplike w li konsa. Paske gen yon pakèt moun ki pa vle pou moun avanse, yo p ap ba w esplikasyon an otan. Men nou menm nou pran tan pou nou esplike w li sou de ti chèz. Ok? W ap wè videyo a la li an pwosesis. Men, sa pral depan de telefòn ki nan men nou an, li ka di nou e sa ap pran 2, 3 minit, w ap wè l ap download nan 2, 3 minit l ap pran. L ap montre w li. Men mwen menm otomatikman m fin fè l, m fin fè sa, entènèt mwen nòmal epi pwosesis la li menm li pase nòmal. Men sèlman yo di m videyo a an pwosedi pou l trete. Ok? Ebyen se la n ap mete yon fen avèk videyo a. Mwen di ke mwen renmen nou. E E pataje, abòne, like pou nou ka toujou jwenn tout nouvo videyo e ke n ap pote pou nou sou chanèl YouTube sa. Dakò?